Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Sa fè anpil tan depi ke nou sanse abandone entènèt la pou fot de tan, mentnan nou retounen pou ke nou kapab kontinye pote de kontni vrèman enteresan pou nou. Nan videyo sa a, nou pral pale w de viza elektwonik Brezil lan ki pral disponib disi mwa septanm lan. Gen anpil videyo ki deja sòti ki fè konnen ke tout moun, depi ke ou se Ayisyen, ou deja kalifye pou viza elektwonik Brezil lan ki pral disponib nan mwa septanm lan. Ebyen, nan videyo sa nou pral pale w ki jan de moun ki deja kalifye pou viza elektwonik Brezil lan ki pral disponib lan. Pa bliye si w poko abòne avèk chanèl lan, si se sou YouTube wap gade videyo a, pa ale san ke w pa abòne avèk chanèl lan pou ke ou kapab ankouraje nou nan travay ke nap fè a. Kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou e pataje videyo a. Si se sou Facebook ke wap gade videyo a, abòne avèk paj Facebook nou an pou ke ou kapab ankouraje nou nan travay ke nap fè a. Viza elektwonik Brezil lan ki pral disponib disi mwa septanm lan, ki jan de moun ki deja kalifye pou viza sa a, se tout moun ki deja apwouve nan pwogram LOLA. Menm si w te voye dosye w ale nan pwogram LOLA a, ou te aplike pou yon fanmi w, si toutfwa ou poko apwouve nan pwogram LOLA a, ou poko kalifye pou viza a. Moun ki deja kalifye pou viza a, se moun ki deja apwouve nan pwogram nan. Lòske w apwouve nan pwogram nan, lè w monte sou paj Migrante Web an, ou mete nimewo dosye an, e ou rale pwotokòl la, ou wè pwotokòl la make deferido. Si l make deferido, sela ve di ke ou deja apwouve nan pwogram LOLA a, ebyen ou mèt deja mete dokiman w prè pou ke ou kapab solisite viza elektwonik lan ki pral disponib lan. Men lè w al tcheke sou platfòm Migrante Web a, ou wè l make indeferido, infelizmente, ou pa apwouve pou pwogram nan. Sèlman moun ki deja apwouve nan pwogram nan ki deja kalifye pou viza a. Gen anpil moun ki fè konprann ke tout moun ki te voye dosye ale nan pwogram LOLA a, tout moun sa yo deja kalifye pou viza a, n ap di w non, ou pa kalifye, ou kalifye si toutfwa ou apwouve nan pwogram nan. Viza elektwonik lan, se yon viza ki vrèman fasil, yn fwa ke ou fin fè demand lan, y ap voye yon email ba ou pou ke yo kapab ba w viza elektwonik lan, san ke ou pa bezwen ale anbasad avèk paspò pou yo ba w viza a. Men viza sa a, l ap gen yon dire de yon ane. Si toutfwa ou fin resevwa viza a, ou kite yon ane pase, ebyen ou pèdi opòtinite sa. Yo p ap renouvle viza sa a pou ou. Se pou yon ane ke yo ba w viza a. Sa k fè depi ou fin jwenn viza a, fè tout sa k depann de ou pou ke ou kapab jwenn kòb pou achte pasaj, pou achte biyè davyon pou rantre Brezil. E viza a, pou ke ou kapab solisite l, platfòm nan pral disponib disi mwa septanm lan pou ke ou kapab solisite viza elektwonik la. Fòk nou fè anpil atansyon avèk email ke nou pral mete a lòske n ap solisite viza elektwonik lan. Si email la pa an fonksyon, ou p ap ka jwenn viza elektwonik la. Se sa k fè, email ke ou pral mete a, fòk se yon email ki an fonksyon. Fòk email la disponib. Fòk se yon email ke ou toujou resevwa email sou li, ou wè li fonksyone nòmalman, ou kapab mete l. E si toutfwa ou pa gen email, fè yo kreye yon email pou ou, paske se pa email ki ap voye viza elektwonik la ba ou. Li vrèman, vrèman enpòtan. Fòk nou fè anpil atansyon tou. Gen anpil raketè deyò a k ap fè konprann ke menm si w pa t nan pwogram LOLA a, e menm si w pa apwouve, ou kalifye pou viza a, fòk nou fè anpil atansyon pou nou pa kite okenn raketè manje kòb nou. Si yon moun ta di nou, menm si nou pa apwouve nan pwogram LOLA, nou kalifye pou viza a, di moun sa a, se pa verite, se pa vrè. Moun sa a konnen se kòb ou ke l vle manje. Se moun ki kalifye, se moun ki deja apwouve nan pwogram LOLA, se moun sa ki kalifye pou viza elektwonik la. Se jan de moun sa yo. E si toutfwa ou gen difikilte pou ke w kapab fè demann viza elektwonik la, Lòske paj la li menm, li prè, paj ki ap mete pou nou kapab fè demann viza elektwonik lan, ou kapab toujou rantre an kontak avèk nou, n ap ede w pou ke nou kapab, ebyen, solisite viza elektwonik lan pou ou. E pa bliye, nan Wilner Digital Multiservice, nou bay anpil sèvis. N ap gade nan ekran la, n ap wè tout jan de sèvis ke nou bay. Nou bay sèvis MonCash, NatCash, minit telefòn, biyè davyon, kazye jidisyè legalize, rezèvasyon otèl, demand natiralizasyon. Sitou pou demand natiralizasyon, nou deja bay anpil sèvis. Nou deja bay anpil sèvis e moun yo satisfè de sèvis nou yo. Moun yo jwenn bon jan rezilta, ebyen, rantre an kontak avèk nou pou ke w kapab fè demand natiralizasyon brezilyen w lan. Si toutfwa ou gen plis ke 4 an w ap viv o Brezil, ou kapab rantre an kontak avèk nou, n ap fè tout bagay yo pou ou. E si toutfwa ou pa gen papye ki pwouve ke w pale pòtigè lan, nou kapab refere w yon lekòl, yon lekòl ke nou kapab fè konfyans, ou kapab fè kou a, e konsa ou kapab jwenn papye ki pwouve ke w pale pòtigè a. Paske yonn nan de pwoblèm anpil moun genyen pou yo fè demand e natiralizasyon an, premyèman se papye Ayiti a ki se kazye jidisyè lan, e si w gen pwoblèm pou sa, rantre an kontak avèk nou, e n ap fè papye sa a pou ou. E pou sa ki pwouve ke ou pale pòtigè, papye sa a, nou kapab refere w yon lekòl de non, yon lekòl ki rekonèt, ki kapab, ou kapab fè kou an, pou ke ou kapab jwenn papye ki pwouve ke ou pale pòtigè la. E gen moun ke nou bay sèvis la, avan yon ane, dosye yo deja apwouve, e yo deja fè RG yo, yo fè paspò yo, tout bagay. Pou plis enfòmasyon, nou kapab rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa a ki se 41 9 84 68 47 22. E n ap wè nimewo a pase nan ekran an tou. Nou kapab rantre an kontak avèk nou pou ke nou kapab pran sèvis pa nou an nan Wilner Digital Multiservice. Sèvis nou yo, yo rapid e nou bay garanti. Mèsi paske ou te pran le swen pou ke ou te kapab gade ti videyo a. E nou konseye w abòne avèk chanèl YouTube nou an. Abòne, e si w abòne ou p ap regrèt, w ap jwenn de bon kontni sou chanèl lan, e ou kapab, e pou ke ou kapab fè pati de kominote nou an. E n ap pran le swen tou pou ke nou kapab e remèsye w le fè ke ou fè chanèl la rive avèk plis ke 5000 abòne. Nou prale pou 6000 abòne. Nou fè kè nou kontan anpil le fè ke nou ede chanèl la avanse vè lavan. Pa bliye pataje videyo a avèk tout zanmi ke w genyen pou ke yo kapab e gen enfòmasyon konsènan viza elektwonik lan ki pral disponib disi mwa septanm ki pral rantre a. Mèsi paske w te pran le swen pou gade videyo a. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa a ki se Wilner Cerilus.